Eksplike nou sa k ap pase nan prizon Kwadèboukè nan moman n ap pale la. Fondasyon Je Klere deside pou l lanse yon SOS nan zòrèy otorite leta yo pa rapò ak divès apèl de dezolasyon prizonye ki fèmen nan prizon sivil Kwadèboukè bay sou sa y ap sibi anndan prizon an. Pa gen ajan. Pifò ajan Direksyon Administrasyon Penitansye ki afekte nan prizon sa a pa ale nan pòs yo. Ki konsekans sa genyen? Ou vin jwenn se prizonye k ap jere prizonye parèy yo. Lò fanmi yo pote manje pou prizonye, pa gen ajan ki pou resevwa manje. Konsa manje yo retounen. Prizonye yo ap soufri grangou. Lò responsab yo fè yon jefò pou manje a rantre nan espas prizon an, pa gen moun pou pote l nan diferan kontinan yo, kote selil yo ye. Sa ki konn fè manje yo gate, yo pa rive jwenn mèt yo. Se prizonye k ap jere kwizin prizon an. Yo vann plat manje 200 goud a prizonye parèy yo lè yo deside al fè manje. Prizonye pa gen dlo pou yo bwè, alewè pou yo jwenn dlo pou yo lave kò yo. Galon dlo ap vann anviwon 500 goud anndan prizon sivil Kwadèboukè. Lò yon paran pote dlo, ranmasè yo konn deside yo vann galon dlo a a prizonye ki gen mwayen pou yo ka fè 200 goud la pou y al achte yon plat manje pou yo manje. Selil yo pa louvè. Sa ki lakòz kin nan, ki se gwo bokit la, pou moun yo demele pwoblèm ke moun pa ka demele pou yo a, li konn plen, li vide, li santi, li ranvèse, li kale bèt. Movèz odè gaye anndan selil yo ki boure ak moun. Kidonk, se tout lajounen, tout lannuit, prizonye yo ap respire move lè, move lodè. Mete sou sa, prizonye yo pa benyen a tan, yo pa pran solèy. Kesyon sante menm, nou p ap pale. Prizonye ki malad pa ka jwenn medikaman paske enfimri pa fonksyone. Pa gen vizit pou fanmi nan prizon an. Kidonk, si w soufri tankou tansyon, sik, maladi ki oblije w pran medikaman chak jou, ou mele. Fanmi w pote medikaman pou ou, li pa ka rive jwenn ou. Pou kounya la, gen yon epidemi ti grip, ti lafyèv anndan prizon sa a. Si n ap pale sa t pase ki efektif, 3 fevriye 2022 a, gen 1030 prizonye ki fèmen nan prizon sivil Kwadèboukè. Pami yo gen 324 ki kondane. Gen 700 konsa ki an detansyon prevantiv pwolonje. Teyorikman, gen anviwon 109 ajan ki afekte a prizon sivil Kwadèboukè. E n ap fè yon ti bak 3 mwa avan sa, swa 3 novanm 2021, jou DAPP t al fè pewòl la, 3 novanm sa, te gen 94 ajan ki te reponn prezan sou 109 la. 3 fevriye 2022 a, pa mande m konbyen ajan ki nan espas la, li te 9 è nan maten. Apa de 2 ajan ki pandye sou tèt miradò a, ou jwenn 1030 prizonye ki kadnase, ki livre a yo menm. Se pa jodi a prizonye yo ap monte kalvè pa do sa. Men pandan 3 dènye semèn sa yo, temwayaj nou ranmase Sa ki eksplike polisye yo pa vin fè sèvis yo nan prizon an, Madam Gilles? Pa gen ankenn mezi ki pran, yo pa bay ankenn esplikasyon. Ou parèt nan prizon an, yo di w pa gen efektif, ou pa kapab rantre. Ou parèt nan prizon an, ou pote manje depi 10 è di maten, yo di w poko gen ajan ki vini pou yo kapab ranmase manje a. Alòske yo menm yo p ap fè manje pou yo bay prizonye yo. Lè n ap pale de prizon Kwadèboukè, èske se sitiyasyon densekirite ki gen nan Kwadèboukè ki anpeche, ki limite deplasman polisye yo vè prizon an? Fòk otorite yo ta pran responsablite yo pou yo ta di yo pa kapab jere l pa rapò avèk ensekirite a, yo poko janm di l. Gon komisarya nan do prizon sivil Kwadèboukè a, gen polisye ladan l wi. Ka genyen ki pa la, men genyen ki vin nan travay yo. Se pou sa nou mande enspeksyon jeneral pou l pran responsabilite l, pou l mennen bon jan ankèt pou l konnen poukisa ajan sa yo abandone pòs yo e pou pran sanksyon kont yo. Idantifye kantite ajan ki kouri kite peyi a e ki kontinye ap resevwa chèk yo ak konplisite gwo bwa anndan lapolis la. Sanksyone yo, voye yo devan lajistis. Moun ki responsab zak koripsyon anndan lapolis yo fòk yo jije. Kòman w ka konprann yon polisye abandone pòs li, l al nan peyi etranje, li kontinye ap touche chèk li pandan 2 a 3 zan mezanmi, sa pa posib. E fòk enspeksyon jeneral tou veye sou aplikasyon règleman de disiplin jeneral lapolis la, règleman entèn administrasyon penitansye avèk règle de Nelson Mandela ki pou aplike anndan prizon yo. Nou mande DAP, Direksyon Administrasyon Penitansye, pou l mete yon ekip kanpe pou kontwole kòb, frè, gaz ak manje sèch ki antre anndan prizon an. Paske nou resevwa anpil doleyans ki di manje yo pa jere byen, gon movèz jesyon. Nou mande direksyon lapolis la tou pou l pran bon jan dispozisyon pou l garanti sekirite tout sila ki afekte a prizon sivil Kwadèboukè. Mete bon jan kondisyon pou y al onore angajman yo pa rapò a 1030 prizonye ki fèmen nan 4 miray, ki pa ka respire, ki p ap viv tankou moun. Lè w moun nan prizon, ou pa sispann moun, ou se moun. Men, sosyete a repwoche w, yo mete w nan 4 miray. Yo prive w de libète w, men w pa sispann moun pou sa. Yon sitiyasyon terib k ap pase la. Mèsi paske w mete pwojekte sou sa, sou sitiyasyon nan prizon. Mèsi, Madam Gilles. Nou espere otorite yo tande, yo ouvè zòrèy yo, e jodi a. Non men danje a, Madam Gilles, danje a, nan kondisyon sa a, moun yo gen dwa anraje, yo fè mitinri, gen dwa gen moun ki pral mouri akoz de, ki ka mouri, padone mwa, ki ka mouri akoz de sa, e si gen mitinri de moun ki fè sosyete a mal, ki poko jije, ki retwouve yo an libète, yo ka vin fè sosyete a ankò plis de mal. E deja pa gen polisye k ap siveye yo. M pa yon espesyalis an kesyon sekirite, men lide m di m se paske yo pa konn sa k ap tann yo deyò a ki fè yo rete fèmen nan 4 miray la. Paske, konprann byen, 1030, si yo tout met tèt yo ansanm, kontinan pa kontinan, nenpòt bagay ka pase, y ap gen fòs pou yo pete yon baryè pou yo pran lari. E yo konn fè l deja, y abitye fè l. Donk, li pa posib. Ou pa kapab pran yon moun pou lage l konsa, e pou pa gen moun pou siveye l, ou pa ba l anyen pou l kapab viv tankou moun, e sitiyasyon moun yo, moun yo te rantre avèk yon ti chè sou yo jounen jodi an, anpil ladan yo, nou pa di tout, Epi n ap mache fè chèlbè nan, n ap mache fè chèlbè nan reyinyon sou dwa de lòm. E se jan w wè l la. Donk nou menm nou konprann ke gen yon responsabilite ki pou fikse jounen jodi a pa rapò a jesyon prizon. Fòk yo aplike règleman. Paske m ap di w, ajan direksyon administrasyon penitasyè yo jounen jodi a, se kòmsi RIAP la yo pa konnen n ditou non. Yo fè sa yo vle wi. Ou ka antre anndan yon prizon pou w wè yon ajan chita dèyè telefòn li l ap gade feyton. Alòske ou gen yon responsablite se veye. Si w ap gade feyton, kòman ou pa gen plizyè je? Mete sou sa, travay pou ajan an fè a, e prizonye a l ba l fè l wi. Kòman ou ka konprann ou grap kle prizon se nan men prizonye ke l ye? Donk sa pa posib. Fòk yo fikse responsabilite yo. Sa ki sou travay ke yo travay. Gon pakèt ki abandone pòs yo, ki al Chili, ki al Brezil, ki al Etazini, fòk yo pran sanksyon alòske yo toujou ap touche chèk yo chak mwa avèk konplisite gwo bwa anndan lapolis la. Li pa posib. Madam Gilles, mèsi anpil pou sonnèt dalam sa w ke w tire. Pase yon bòn jounen. Kenbe la. Se nou menm ki pou di w mèsi. Ki prezan nan konferans jodi jedi 3 fevriye 2022 a. Pati Planspa ki se pyonye doktrin ekilibris politik nan peyi Dayiti, pwofite okazyon rankont nou avèk laprès jodi a pou eksprime gwo preyokipasyon nou genyen 6 mwa 26 jou aprè asasina prezidan Jovenel Moïse nan rezidans prive li, Pèleren 5, jou ki te 7 jiyè 2021 an. Nou gen gwo preyokipasyon paske anviwon 7 mwa aprè prezidan fin asasinen nan kondisyon nou tout konnen, poko eleksyon poko janm òganize pou te kapab genyen yon pasasyon pouvwa politik de manyè demokratik bay yon prezidan ki sòti nan eleksyon kote ke majorite popilasyon an te dwe vote l. Daprè atik 149 manman lwa peyi a, eleksyon te dwe fèt 60 jou Alò, 60 jou pou pi piti, oubyen 120 jou pou pi plis. Kidonk, jodi a, peyi Dayiti konnen yon sitiyasyon eksepsyonèl. Kote yon chèf leta asasinen pandan li te manke sèlman 7 mwa pou manda l te fini. Pati Blanch pa kwè se konpòtman anti-demokratik ekstremis yo ak radikalis yo anndan peyi a ki lakoz Prezidan Jovenel Moïse mouri asasinen ak anpil lòt konpatriyòt nou yo ankò, tankou Mèt Dorval, Diego Charles, Marie Antoinette Duclaire, Jacques Roche, Jean Dominique, Mireille Durocher Bertin, Brignol Lindor, pou n site sila yo sèlman. Se konpòtman politisyen ekstremis yo ak radikalis yo nan sosyete ayisyèn nan ki lakoz masak Lasalin. Ki lakoz Matisan tounen yon ti leta anndan leta ki fayi jodi a. Se konpòtman ekstremis yo ak radikalis yo nan peyi a ki lakoz sosyete a divize. Gen konpatriyòt nou yo nan 5 depatman Sidès, Nip, Sid, Grandans ak yon pati nan depatman Lwès ki pa kapab wè fanmi yo depi plis pase 6 mwa. Se konpòtman politisyen ekstremis yo ak radikalis yo ki lakoz anpil sivil gen gwo zam lagè nan men yo pou fè kidnapin sou doktè, avoka, komèsan, pwofesè, elèv lekòl, fanm elatriye. Epi kreye gwo ensekirite nan peyi a. Se konpòtman ekstremis yo ak radikalis yo ki lakoz 95 pousan nan popilasyon an ekspoze ak tout katastwòf natirèl. Se konpòtman politisyen ekstremis yo ak radikalis yo ki lakoz plis pase 4 milyon Ayisyen ekspoze ak ensekirite alimantè. Se konpòtman ekstremis yo ak radikalis yo ki lakoz pa genyen envestisman etranje ki fèt nan peyi a pandan 20 dènye ane yo pou kreye richès ak travay. Se konpòtman politisyen ekstremis yo ak radikalis yo ki lakoz 7 fevriye 2022 k ap vin la a p ap genyen okenn pasasyon pouvwa politik demokratikman Palè Nasyonal. Se konpòtman politisyen ekstremis yo ak radikalis yo ki lakoz sosyete a pa genyen yon palman k ap fonksyone jodi a. Tout enstitisyon Leta yo fin kraze depi 1986 pou rive jodi a 3 fevriye 2022. Aprè tout konsta sa yo, Pati Planspa koube l byen ba devan manman Notre Dame du Perpétuel Secours ki se patwòn peyi Dayiti, ki se patwòn pèp ayisyen, pou mande pou manman Notre Dame entèsede kote Granmèt la ki gen tout pouvwa pou aji sou konpòtman politisyen ekstremis yo ak radikalis yo pou yo rive pran yon ti konsyans, pou yo konprann se sèl dyalòg ak konsansis politik k ap ede rezoud kriz ayisyèn nan. Nou mande Manman Notre Dame du Perpétuel Secours pou l entèsede kote Granmèt la ki gen tout pouvwa pou fòse ekstremis yo ak politisyen radikalis yo pou yo pran chimen dyalòg ak konsètasyon avèk tout lòt otorite Leta ki an plas jodi a nan objektif pou jwenn yon akò politik global k ap pèmèt, premyèman, rive adopte yon rezolisyon pou frennen fenomèn ensekirite a. 2, Mete kanpe yon konsèy elektoral pwovizwa ki enspire konfyans avèk 9 pèsonalite ki pa t janm patisipe deja nan okenn lòt konsèy elektoral. 3, Mete kanpe yon asanble konstitiyant ki dwe travay sou yon veritab dokiman de konsansis politik oubyen yon lòt konstitisyon. 4, Òganize yon konsiltasyon popilè pou valide dokiman konsansis politik sa a. 4, Pou Premye Minis Ariel Henry mete kanpe oubyen fòme yon lòt gouvènman avèk de pèsonalite ki gen sansiblite popilè e k ap pran angajman pou akonpanye pouvwa jidisyè a, pou akonpanye lajistis pou ankèt sou prezidan sou asasina prezidan Jovenel Moïse la li kòmanse veritableman e ke pou pwosè a kapab demare. 6, òganize eleksyon jeneral nan dènye trimès ane 2022 a pou renouvle pèsonèl politik peyi a. 7, reyalize pasasyon pouvwa politik yo demokratikman nan dat k ap 7 fevriye 2023. Mèsi. Gen anpil sektè ki.